Bonswa, kòman nou ye? M espere nou trè byen. Bon, sa fè lontan ke m pa ban nou kèk videyo, men jodi a mwen panse a ban nou yon videyo kote ke ki pral ede nou. Please, swiv ansanm avè m. Ou ta renmen kreye yon biznis an liy, tout sa w fè, ou eseye Printify, ou eseye Shopify, tout sa w eseye, li pa mache, bann swiv avè m sa w dwe fè. Swiv avè m sa ou dwe fè. N a prale, m ap prale sou ekran telefòn mwen an, ansanm avèk ou. La, m antre sou ekran telefòn nan. N a prale. Premyèman, pou m montre w sa w dwe fè, san pa gen kache, voye wòch. M pa konn jan pou m di l. Ok, an nou ale. Premyèman, m ap chèche yon app ke yo rele, yon entelijans atifisyèl ke yo rele ChatGPT. Ou ka wè l la, li sou ekran m lan, m peze l, m antre ladan l. Ok, se ChatGPT m ap ouvri pou nou la. Ah, apre sa m fin montre w la la, si w pa fè kòb, e pa fòt mwen. An nou ale. N ap mande ChatGPT pou l fè pou nou. Ale, ban nou, ban m, ban m de app. Ban m de app. Ban m de app. Mwen ka itilize. Sa m ap ekri la. Itilize. Pou fè lajan. Ok. Pou m vann, pou m vann pwodui, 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 oubyen, oubyen liv. Ok, m fin fè demann nan. Talè, m fin fè demann nan. Kounye a m ap voye l ale. M voye l ale. Ok. Ok. Yo ban nou, yo ban nou de, yo ban nou de app ou ka itilize, ki se Gumroad, epi yo ban nou Payhip. N ap pral itilize Payhip la paske Gumroad la, m poko fè eksperyans avè l, men Payhip la, ki ta ede m lanse de pwodui sou mache entènasyonal la. An nou ale. Kounye a la, nou fin konnen app la, nou ale. Ebyen, ou ale sou Play Store. Ok. Ou ekri Payhip pou down, pou telechaje l. Ok, mwen menm te telechaje l deja, men Payhip mwen. Kounye a la, men se mye ke w ale sou Chrome pou ka fè enskripsyon. Paske app la li menm pa ba w posiblite pou enskripsyon. M ap ouvè Chrome. Ok, Chrome ouvè. Ou wè la, m gen dashboard Payhip la. M ouvè dashboard la pou nou. Ok, men kòman dashboard la ouvè. E apre sa, pou fè enskripsyon, se kòm si w antre sou Google, et cetera, ou ka fè enskripsyon, se trè fasil. Men kòman dashboard la ouvè. So, kounye a la, si w vle gade pwodui a, e ou al gade kijan pwodui a mache, ou gade ou fè analiz, pa egzanp, mwen m ale nan analiz. W ap gade analiz, jiska mentnan la, m gen 0 dola. M gen 0 dola, m gen 74 moun ki vizite dirèk. Mwen gen 7 moun, nou k ap gade l la ansanm avè m. Nou gen Facebook 7 moun, m gen Google 5 moun. An total, m gen 84 view. Ok? So, kilè m lanse, wè premye avril 2025 until today, se lè sa a m itilize. Mwen ouvri paj pa m lan. So, yo ba ou visit map, e ki moun ki vizite, ki peyi, et cetera. So, an nou reflechi byen. Si w ka lanse yon pwodui, se vre total sales se 0 dola toujou. Ou konn sa fè e total sèl mwen de 0 dola, se paske m lanse yon pwodui pou Ayisyen. Dèfwa, youn nan bagay ke m aprann, e menm tan ke ou se Ayisyen, w ap lanse yon pwodui, mwen m gon rezon m fè paj sa a, se pou moutre nou. Men si ke w ap lanse yon pwodui, oubyen w ap lanse yon bagay ke ou ta renmen vann vrèman, oubyen ou gen pwodui a lakay ou, eksetera, se mye ke ou lanse l sou mache ameriken an oubyen anglofòn nan, oubyen menm fransè yo. Men lè w lanse l, ou kategorize l pou Ayiti, Ayisyen pa achte fasil. E sitou, sitou konnen Ayisyen nou se yon pèp santimantal, si w poko fè non w, l ap difisil pou jwenn Ayisyen achte yon pwodui nan men w, unless ke l pa wè vizaj ou, l pa konnen se ou. Ok, so, eseye lanse pwodui nou yo an anglè. E menm tan w pa konnen, mande Google epi tradui epi mete definisyon an anglè pou ka ale sou mache anglofòn nan. So, se te tout sa m t ap montre w jodi a pou Payhip la, pou videyo a pa twò long. Men chak jou m ap ba w yon videyo kote ke w ap aprann yon bagay nouvo. E si ke ou gen, si tankou ou ta vle ouvri yon biznis an liy, e ou pa ka peye Shopify, ou pa ka peye Printify, tout bagay parèt difisil pou ou, oubyen w an Ayiti, ou pa gen pyès posibilite pou ou ofri anyen pou di ke ou se Ameriken, sa vle di ou ap viv Ozetazini. So, e mwen di w byenveni sou paj sa a, kote ou pral aprann anpil bagay, e ou menm tou ou ka kòmanse gen plis ke 100 moun k ap vizite w pa jou. Ke Bondye beni w. A la pwochèn. Se te tout sa m te gen pou ou pou jodi a.